Anpil jèn fi pran plezi yo marye ansanm avèk foutbolè yo epi kan yo rive nan yon tan mande foutbolè yo divòs. Hakimi di pa gen bagay konsa. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi. Hakimi chanje sa klè. Kounye a, espri Hakimi rantre nan tout, nan tèt a tout foutbolè. N'Golo Kanté gen madanm li ki li gen 2 timoun ansanm avè l. On bon maten, fi a leve e mande Kanté divòs. E lè se fanm nan ki mande w divòs, e pa lè se fanm nan ki mande w divòs, an Frans, e gon bagay, depi w ap divòse, ou menm gason se ou k sibi. E pa sèl an Frans, se nan tout peyi, ou menm gason ou k sibi. Depi se ou k gen plis kòb sou kont ou, se ou k pral separe l ansanm avèk fi a. Ebyen, Kanté li menm, ki te gentan wè ki sa k te rive. Anpil foutbolè te gentan wè sa k te rive dans le passé. Kanté pa kite yon goud sou kont li. Wè la a, ou pou kò w. Kanté mete tout kòb yo, tout ti byen l gen sou non 2 pitit fi l yo. Lè fi a gade l wè Kanté pa gen anyen sou kont li. Kounye a l vin mande Kanté tounen. Bon. Kanté di non pa gen bagay konsa. E si pwosesis divòs la kontinye, se fi a k ap oblije ba Kanté nan sa ke li genyen. Kanté pa gon goud y ap bay. Nya fi a vle pou Kanté tounen avè l kòmkwa s on erè. E de chantè pale. Timoun, nou pap ka tande m sou TikTok. Abòne ansanm avèk Facebook la paske se la m ap lage videyo sèlman. Paske TikTok ap bay yon seri de pwoblèm. Ap plede retire monetizasyon pou chak videyo. Ap plede ban m yon seri de sanksyon. Tout rezime match foutbòl yo n ap jwenn tout sou YouTube. Sou paj Facebook mwen an epi YouTube. Pase abòne ansanm avè m sou paj YouTube mwen an epi paj Facebook mwen an.